Purchase your tracks today. Bonswa. Bonswa. Wi, silvouplè, yon enfòmasyon m t ap mande w wi. Ou mèt pale, m ap koute w. Ou pa konn kote garaj Ti Yonyon Tako a ye, silvouplè? O, men garaj Tako a devan la wi. Ok, ou konn yon sèten Demòleyon k ap travay anndan? Se frè m li ye, ou ka fè m wè l silvouplè? Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Mòleyon! Wi! Mwen gon sa k ap mande pou w la wi. Enben fè yo avanse non. Men m voye kote w. Yeah. Epi zap zap a Tizo kòmanse travay la wi. Ale men bòs la pi rèd kanpe la e mach. Bonswa. Bonswa, bonswa, bonswa. Lè fini e pa lakay yo te kite nou. Kiyès ki moutre nou garaj la la? Oh, kiyès sa? Mwen menm m pa moutre nou garaj la paske kote m ap fonksyone nou pa dwe vin la. Sa n vin fè la? Mwen t ap dòmi m leve ou pa kite anyen pou nou. Grangou nan kò nou. Nou vin koze w pou ba nou yon bagay. Oh, men nou menm e chak jou pou n manje e vòlè nou ye. Sa l ye nou pa ka fè yon 8 jou san manje a? Nou pa ka fè yon 15 22 jou san manje, chak jou fò n ap manje manje? Oh! Manman m pa la se ou k pou ba nou. W ap ba nou kòb pou n al manje nou pa ka ret grangou. Mwen menm sa n ap di m nan mwen m pa konnen l. Okontrè m pa gen kòb. Si m te gen kòb, lè maten pa kite m konn kite l pou nou. Chak 8 jou 22 jou e pa kite m kite kòb la pou nou mwen m pa gen kòb. Bon jan w wè a la m gen machin bòs e sapirad la pou m bay la. Depi maten. Gen misye anba machin nan, olye pou l regle apèl, li pa regle apèl non, e tripotay l ap fè. Ou menm nan, mwen m pa konn sa w vin regle la. Menm bòs Senpresi m pa konn pou kisa l te bon vin met nan garaj la la non. Men Mòleyon, m pa ka konprann. E timoun yo ye, ti fanm ou yo ye. Timoun yo pa ka vin la yo di yo grangou. Se konsa w pale talè m tande w pale de 10 jou. Hein mèt la? Sa pa serye mèt la. 10 jou ou di yo pa ka fè 10 jou san manje. Hein? Kòman sa se fè? Se yon fason de pale, èske timoun yo m te ka kite yo fè 10 jou san manje? Lè fini Jezi te fè plis tan l pa t manje. Hein? Sa vle di yon fason de pale, depi kounye a pou timoun yo kòmanse aprann a mizè, pi devan, se kounye a pou yo aprann konn sa k rele grangou, pi devan pou yo pa al fè salte pou manje. Se sa k fè m pale yon fason konsa. Se kounye a m konprann, lè m fè 10 jou m ap mache dèyè machin mwen la, vye grenn machin mwen m fonksyone nan lari a, m pa ka jwenn li an. E kounye a m konprann. Monchè mwen ki tip de nèg ou ye? Ou konnen Mòleyon pa lan bagay konsa. Ale di e koz de timoun yo vini an fon ti stop bagay. Epi mwen menm di ou menm nan tizon anba machin nan fè travay ou. Ki sot nan plaj. E nan plaj ou ye la? Mwen pa konprann. Mwen menm jodi a la mwen menm fòm jwenn machin nan. E pa jodi a la, pa jodi a la. Mwen menm jodi a la fòm jwenn machin mwen. Fòm jwenn machin mwen jodi a la mwen menm. Ou pap jwenn li. Wap jwenn li. Pede fè m moute desann e paske m konnen, e paske m konnen konpayi sa se konpayi takòl ke l ye. A di m konnen misye son nèg serye l ye. Kidonk depi garaj la, depi garaj la e garaj takòl ye, l ap fonksyone. Ey, ey, ey! Mezanmi, poukisa tout bri sa nan garaj la? Ey, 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 gade, ey, ey! Ey, mesye, degaje nou ban m, epi de medam sa yo ki vin la, e pa fanm ou yo ye, frè? Voye ale menn! Monchè, vagabon ye. M pale nou timoun. Vagabon ye. Konbyen kòb nou bezwen la? Nenpòt sa w ba nou, n ap pran paske nou pa gen. Sè Mòleyon pou l ta ye vre. Li konn mande byen. Zap zap gade pa anso avè m tande. M renmen sa wi paske mwen menm, mwen m gen ti sè, m gen ti fanmi. Ou konprann, m konn sa k rele grangou nan vant. Ou konprann? Mòleyon m konn son vagabon li menm 500 goud sa e na degaje nou te kapab ba nou plis se paske vye machin sa tèlman fè m depanse kòb la sa fè m te disparèt jodi a la. Kòm ou gentan rezoud pwoblèm ou e travay ou pral rezoud kounya. Mèsi. Gade aprè sa pa fè m bagay konsa ankò tande. Aprè m konnen m kite nou lakay lè fini n ap deplase vin nan garaj la. Mesye te rapid banm machin mwen non. Sak pase w? Epa travay la bon? M wè sa w la anfòm wi. Kouman, m pa konprann, kòman sè m nan anfòm la? Ou wè sa tou Tizo? Oh! Wi men. Mesye, pa fè m sa tande mesye. M panse se te sèl mwen ki te wè wi. Ah, kòmsi w te wè. M panse se te sèl mwen ki te wè Tizo. M ap fout w on kout kle ou atè a wi. Epi ou menm nan, si w pa vle m kloure tèt ou nan sa. E timoun ki rete avè w baz? Jiskaprezan. Kibò? Jiskaprezan. Travay m ap travay avè w epi w ap travay la e timoun mwen ye. Kibò? Ki yon timoun mwen? Bon, e si m pa la bòs la m fè l revoke w? Poukisa yo la? Yo lè fou. Mesye ki pil diskisyon sa yo, machin mwen m bezwen. Bòs la fò tann e ta wè n ap travay baz. Fò tann de wè. Fè vit wi. Jodi a e 10 jou li fè. Bòs la te kòm si w pa bezwen pale. Pa bezwen pale kisa? E machin mwen m bezwen men. Bòs la talè jou ap limen limyè jou sou mwen tankou se de bouje lalin nan bòs la m pa ka pè w. Se pa paske m ap travay pou m pè w. Mesye degaje nou. Kilè mesye? Fè machin nan stat pou mwen. Talè bòs la. Tande. Bay kilè nou travay avèk bòs la. Al tcheke pou wè. Al tcheke. Mwen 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 chita tankou moun k ap twalèt anlè a. E pa se yo. Si m t ap twalèt ou t ap wè m t ap pandje konsa. Ou t ap wè m t ap pandje. Anyen m pa fè la mwen. Mesye sa ou ki te moutre m ni? E ou ki te moutre m met sa? M di w poze w m ap pran yon machin pou ou. Kòm nou pa janm tande pale de sa pi rèd, nou pa konn kiyès ki sa pi rèd. Pou vye bobota yo di y ap pran bobota w la pou ou. Douswa avèk nou. Mwen m ap preche l bon mwen. Bon talè m pa ranje l ankò. Kisa? Manti! Manti! Talè m kite. Epi ou menm Ti Zo, e ou fè bòs sa pi rèd apre sa avè m la. E Ti Zo a. Epi wè lè bouche pale. Ou konn Mòleyon pa konn jwe. Sa k Mòleyon? Mesye, wè, m bat 15 mil kòb isi machin nan ban mwen la. Kòman w di bwal ou a? Sa k Mòleyon an? Sa k Mòleyon an? Sa manko dega. Ou vle m fout yon kout kle anba? Manti! M ap remèt ou. Ebyen ou kòmanse antre nan malelve. W ap remèt mwen? M ap remèt ou. Gade, gade, mesye, sa k genyen? Sa k genyen, mesye? Sa k ap pase konsa la? Sa pa posib. Se yon biznis m gen la. Ou gen chans tande baz. Ou gen chans tande. Gade, gade, gade. Zòbòy. Se san prensip ki mennen w isi a la. M te ka pa tolere w mwen menm. Pase isi a la mèt la. Se ray, se garay granpapa m mouri kite mwen. M pa gen bagay pou m a okenn vagabon sal bò isi a la. M ap di w sa klè. Ou wè m ap swiv nou lontan la e nòt m ap pran. Ou pa wè e li menm ki fout mwen kout kle a? Ki li menm sa? Tande, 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 ban m di nou bagay, ban m di nou bagay. Tande, ban m di nou bagay. Mesye, dayè, dayè, mesye, m ap di nou. Mesye sa pi rèd vin la. Bon, mesye sa pi rèd ap bwè gwòg. Non, ou konnen, ou konnen, ou konnen, mesye Tako. A vle di nèg sa yo tèlman fè dezòd nan garaj la la, ou wè m oblije pran kout wonm Tako. Menm si ou konnen li pa fè m sou, e poutèt mwen klè pou m pale avèk nèg yo. Men sa se wonm Tako Jackson non. Wonm Tako, wonm Sa pa mal non, ban m pran yon bagay non. Mwen goute. Monchè, mesye Tako se yon sitwayen ke w ye. Men nèg sa yo mete nan garaj la la, se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm li poze. Lè w di l dòmi ak ou a, vin remèt mwen l. M ap remèt li. Mesye, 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 silvouplè, silvouplè. Gade. E k ap goumen menn. Zap, zap. Li pa posib. Non, misye frekan. Misye pa ka pran sa avèk Mòleyon. E mwen k Mòleyon an. E mesye, m ap pale wi. Ban m ba nou, ban m di nou byen mesye sa k pase. Talè a m ap pale avèk mesye San Prensip. Pou ki rezon? M t ap pale avè l d'une fason kote ke mwen menm mwen pral fè prez, m pral fè, m pral fè yon acte de présence sitou avèk madanm nou, nèg ki gen pitit isi a la. Paske talè a la m ap swiv 2 medam ki vin la, m panse se bann medam nou konn ap fè ap antre la nenpòt kòman mwen di nou pa kite yo antre la. M trè etone lè m tande se ti sè Mòleyon. E sa di anpil lè w gen fanmi w, w ap travay ou pa ka reponn avèk bezwen yo si manman w an feblès, si papa w an feblès. Si ti kòb yo bay la pa ase bòs la. Ti kòb nou bay la pa ase bòs la. Sa vle di si bòs la pi rèd vin la, ou konprann sa vle di se bòs la pi rèd gen de pafwa li bezwen travay la pi rapid li jere nou yon ti bagay. Si ti sa pa nou an, oh pa fè sa bòs la. Se paske jere nou ki fè nou fè 15 jou nan machin li an la, m sòti m ba la nou pa manje l bay. Ann pran egzanp li ba nou yon 500 goud. Nou fè, nou, ann pran egzanp, nou fè 15 jou, e 15 500 goud nou genyen bòs la. Sa vle di tank nou fè plis jou li pi bon pou nou. Ah, vwala. Ou tande San Prensip. Se sa pwofesyonèl ann Ayiti a ye. Sètadi ke lè nèg aprann pwofesyon, se fè kliyan soufri, olye pou l bay travay la rapid pou kliyan bat bwavo pou li remèsye l, se fè kliyan soufri paske chak lè kliyan vini li ba l yon sèvis anplis. E sa k fè menm lè l ale li ap pase mizè konsa. Sa misye di a si yon tako. Il est vrai ke lè m vin la, m wè nèg yo ap travay, m wè tout nèg yo vre, yo ankouraje, m wè nèg yo gon angouman nan sa ke y ap fè a. M chwazi jere nèg yo. M ba yo yon aktivite anplis. Èske w konprann? Men kou vire yo kite travay la. Non, se sa, se sa. Non, se sa, sa vle di se pou nou reponn avèk bezwen w la. Se rapò sa, se rapò sa San Prensip ban mwen. Li rele m, li di m men kòman nèg yo ap maltrete kliyan nan garaj la. Machin misye prèske bon. Machin misye prèske bon. Misye An men pa gen pwoblèm. Ou wè Ayisyen an se konsa l ye. Ou wè la, m te wè nou te bezwen travay. M te pran nou pou n pa t fè vakabon deyò a pou m ba nou travay. Kòm se konsa n ap aji, m ap peye nou, epi ou konn kisa k gen, m ap pran lòt moun ki bezwen travay. M pa gen pwoblèm ou revoke m non, men fò m remèt misye kout kle a wi baz. Wi, ou pa panse m ka dewoule w? E mwen k mòde non wi. Ou pa panse m ka dewoule w? Di krik non, m dewoule w. Ey, zòbòy, zòbòy, depi lè w vini isi a la, San Prensip vin avè w isi a la, se Mòleyon ki montre w metye a. Fòk ou gen respè pou li. Fòk nou aprann respekte moun. Lè w te grangou w ap ede nou. Mesye, m ta renmen nou avanse pou m pale avè nou. Jounen jodi a, ban m di nou byen. Ey! Zòbòy, sa k ap pase w la? Respekte bòs travay la. Mesye, ban m di nou bagay. Respekte bòs travay la. Mesye, èske n ap tande m? Men kliyan la, li bezwen travay li. Fòk nou degaje n ba li. Tande byen, mesye, nou konn sa k pase? A la minit ke w ap travay nan faktori, lekòl, nan kèlkeswa enstitisyon w ap travay la, depi gen 4, 5 moun ladan l, nou se yon fanmi. Pwoblèm youn se pou lòt. Diskisyon, pale anpil la, l p ap mennen n oken kote. Fawouch la tou, nou gen dwa fè l antre nou, paske depi w pa ri, ou mèt kwè m si w vle, ou pral fè plizyè lòt vye maladi. Sa fòk ou aprann ri. Men, mesye, m ap di nou yon grenn bagay. ki ekstrèmeman enpòtan. Lè nou wè fanmi yon moun vin la, oubyen gon moun ki fè yon jès avè l, talè a m remake mesye sa yo ap pale tenten. Se timoun yo ye. Yo kite travay la pou yo fè. Se travay nou vin travay, nou pa vin veye bagay moun isi a la. E m ap di w byen ou menm Mòleyon. Wi, mesye Takou. Edikasyon timoun kòmanse depi alabaz. Lè w kanpe w di yo konsa ke se vòlè yo ye a, yo ka soufri a, la ou kòmanse madichonnen yo. E pa sa, bòs Takou. Sa vle di timoun nan yo, se depi kounye a pou w kòmanse ba yo prensip. Paske, mwen m di w bagay, se jèn tifi yo ye. Si depi kounye a yo pa ka aksepte grangou, demen si Dye vle y ap fè betiz. Gen anpil jèn tifi ou wè deyò a ki kanpe sou twò k ap fè tenten, se koz yo pa ka soufri. Men lojikman yo aksepte soufri. Ou wè sa m vle di la, si tout fwa jodi a m vini m pa genyen, se sou 15 jou m ka ba yo manje, e pou y aksepte pou yo manje sou 15 jou. Si se ti pen a dlo sikre a m ka ba yo, se pou yo rete pou yo pran ti pen a dlo sikre a. Epi la, ou di ke ou pa ta renmen al sou twotwa. Pandansetan, garaj la peye w, epi ou di se sou 15 jou, si w gon bagay w ap ba yo l, e pa vre? M pral di w yon grenn bagay frè m. Ou wè edikasyon l kòmanse depi alabaz. Labib menm di w, ou ka chwazi bat pitit ou, depi w pa bat li pou mouri, pou w ba l bon jan fòmasyon. Sa vle di ke gen de bagay lè w deklare l kont jèn fi a, kont jèn gason an, ou pèmèt ke malediksyon plonje sou tèt li, e demen si Dye ve se ou k pral peye konsekans lan. Ou tande sa m di w? M ap di w sa, yn fwa pou tout, antanke yon gwo bòs mekanisyen m pa ta renmen pèdi w. Wi, bòs mwen. Li lè li tan pou peyi a ba nou ankadreman. Si peyi a te ba w ankadreman, ou ta pi lwen, se pa la w t ap ye. Mwen menm tou, m gen yon gwo garaj, men lefètke n ap plede bay moun yo manti, nou wè gen mwens machin isi a la. Men m ap di li lè li klè pou nou travay byen, pou n reponn, pou n gen wi ak non, pou n reponn avèk bezwen kliyan yo. E li lè li tan tou, lè nou gen ti fanmi nou ki sou responsablite nou, se yon gras Letènèl fè nou. Lè fanmi w vin di w li grangou epi w jwenn mwayen nan pòch ou pou ba li. Lè w kontribye nan sans sa, pi devan w ap beni. Èske w konprann sa m vle di w la? W ap beni. Se pa sa tou non, Bòs Tago. Gen de pafwa konn gen ti mwayen nan men w, ou pa ka met ti medam deyò a, Bòs Tago. Sa m vle di w la, depi nou gentan fin touche. Lè m fin touche la, yo gon jan yo parèt, yo vire je yo sou mwen. Sa w tande a, yo pran kòb la nan men Mòleyon. E Mòleyon li menm nan soti blòdè, yon bòs blòdè li ye, depi kòb la tonbe nan men l la. L ap frape, wè sa m vle di w la. Wè sa m di w la. Ou gentan konn sa m te fè w deja, wè sa m vle di w la. M konn pran w sou. M konn pran w sou deja lè kòb la tonbe nan men m. Ou konprann sa m vle di w la? Wi. Lè kòb la nan men m, lè kòb la nan men m, nou boule kòb la. Di mèd la, gade refleksyon yon pwofesyonèl. On nèg k ap redi, on blòk motè ka tonbe sou kou. Sa vle di lè w touche, ou nan lwaye. M ap pale. Malgre w nan lwaye, olye pou w ta goumen, pou w ta met ti kòb ou yon kote, pou fè ekonomi, demen si pou retire kò w nan sa w ye a, pou ede manman w k ap pase mizè nan mòn, de jèn medam sa w gen kòm ti sè w la, pou ta ede yo nan lekòl yo, nan metye pou yo aprann. Epi se sa w di, lè w touche ti kòb la, ou lage nan banbòch, vagabondaj. Ou tande travay yon nèg. Bon, ou wè, ou wè sa k pase a, ou wè ti malere a, nou menm ki gran bòs, nou gen lajan nan men nou, nou pa fè sa nèg yo ap fè. Bon, ou gade ki, ou wè, lè m gen kòb mwen nan men m pou wè, lajan nan pòch mwen, gade m oblije gen pitit pou m ap fè isit. M gen madanm pou m ap bay isit. Èske m ka pran lajan sa m pral chita pou m ap tcheke ti nana, hein? Pou nèg la ta chache travay, li jwenn travay la pou l fè, pou l viv, li pran li l gaspiye l yon kote pou wè epi l ap dòmi deyò kay moun epi vire tounen y ap mete l deyò pou. Zanmi, zanmi, se sanzave yo t konsa e malgre yo di yo yo detwi ti kochon djòl long nan, e kòmsi l toujou egziste wi. Alò gade pale yon bòs an tèt yon garaj. Èske w konprann? Ou wè si nou pa pase la garaj la kraze nan men nou. Antoulèka mesye m ap di nou, nou tout s on fanmi. Le jou ke m vin la m tande deblozaj anndan garaj la tout nèg mèt banm talon yo. Ok, bòs sa pi rèd. Vin ba lo fanmi m. Bon dirèkteman, m te oblije pran yon ti pasyans pou ou. E Tako a se ou se yon nèg ke m gen anpil respè pou ou. E paske m konnen tout sa k pote non se bon bagay li ye. E sa k fè w wè ke men m chwazi nenpòt machin ke m genyen, se nan garaj la l ap vin ansanm avè m. Ya. Ou konprann? E men lè a la gentan rive sou mwen la, a di mwen menm la, m ta pral mande paske m wè gen yon pakèt nèg ou bay djòb la, nèg yo pa konn pou ki rezon yo vin la, nèg yo pa gen objektif, ou konprann? Sa fè m mal, sa fè m mal anpil sitou nan peyi isit nèg ap viv, pou mwen se konsa, nèg sa yo ap reflechi, ou konprann? E mwen m pap rete twòp, si yon ta kon m pap rete twòp, sa vle di ke mwen m bezwen konnen kòm garaj la se pou ou li ye, kilè ke m kapab jwenn machin mwen. Bon, e mèt la kòm jodi a, se premye li ye nan mwa, mwen mwen ba w garanti ke machin nan wikenn nan pap pran l la. Ok alò si nèg sa yo pa kapab map mete lòt moun sou li epi pou pwoblèm nan rezoud paske pwoblèm machin nan se mache mal la paske li mache men. E talè ti yon ta map pran map pran. Degaje nou. E wi wi sa wi sa kap fèt menm. E non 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 15 mil dola non 15 mil dola m bay pou li non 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 non. M te gentan planifye sa deja, m gen 15 000 dola. Mwen menm, mwen menm se konsa m fonksyone. 2 wè m fin sou la, se fini. 16 000, pou sa se m non 15 000 dola, 15 000 dola. Si w enterese w ale, 15 000 dola. Monchè. Wi, wi, ti, wi, wi, sa ka, ou di m w ap pale m de weekend lan. Wi, weekend nan, wè, ke, bon. Pou pi piti, samdi si Dye ve. Ba, m konnen w se yon nèg ki gen mo donè. E sa fè ke pase jodi a la, m pa t ap deplase san machin nan. Non, pa enkyete w, mwen menm a sen prensip, nou pral tcheke pou n wè kisa machin nan genyen ojis pou n al ladan l dirèk. Paske mwen nèg sa yo betize y ap betize. Bòs Tako, bòs Tako. Bon, sa vle di ke pou jan nou pale a, nou pran konsyans. Non, non, mwen menm Mòleyon pèsonèl, m pran konsyans. De fason ke m t ap fonksyone a, m wè l pa bon. Sa vle di, gen de bagay m ap tande, tankou gen de pafwa, tankou m ap tande bòs Sakurèl t ap pale avèk yon moun la, fason l ap pale a, mwen menm antanke yon bòs tou, jan l ap di, men pou kantite l ap bay li a, mwen menm m te ka di l tou, paske m ap travay. Men m pa koute banbòch, gen de pafwa se zanmi k ap ban m vye konsèy, mwen menm kòm yon ti tèt fèb, m tande nan sa yo di m nan, epi k ap fè m aji mal, epi ti fanmi m ap soufri. Bon, sa vle di ke, m vle reprann mwen, sa vle di pou m reprann travay la, pou bòs Sakurèl te ka jwenn travay li o pli vit ke posib. Bon, pou sa k te pase a, on eskize, ou konprann sa m vle di w la. Sa vle di bòs Tizo, menm ke m te ba w yon kout kle, se ou ki te fè m ba ou l, ou konprann sa m vle di w la, paske ou ranse avè m. Tizo zòbòy! Vin kouche anba machin nan, n ap retounen travay bòs Sakurèl la pou li. Bòs Sakurèl, jan w wè enspektè yo di w la, w ap tounen nan semèn nan pou vin dèyè machin nan, dakò? Mesye, mesye, m dakò sa. Mesye, ban m machin nan, tande. Ban m machin nan. Bòs Tizo, kouche, kouche, kouche. Non, kouche, kouche. Ok, mesye, degaje nou, fè machin yo. Bon, sa bon, sa pase la, ou gen machin pou ale? Wi, m te vin sou lòt machin li devan la. Sa vle di m te vin. Ah, ebyen, ok, m ta pral depoze w, m ta pral depoze w, pa gen pwoblèm. Non, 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 Ebyen, ok, dakò. Ebyen, bòs, wi, wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, gason m. Pa gen okenn pwoblèm, non? Gade, gade, gade. Dakò. Pran la, pran la, pran la. Mesye, nou mechan, hein. Nou mechan anpil, mesye. Sa k pase? Ah, pou n konn kote pwoblèm machin nan ye, n ap pran kòb nan men bòs sa pi rèd, men. Fòk nou pale, ou pale fò konsa. On ti fil, wi, men n ap nèke kole, men. Tankou se DJ k ap jwe a. Mesye, sa antre nan konsyans mwen, m pa fè sa ankò non. Ban m di w, ban m di w, sa vle di si n pa fè l konsa, monchè, nou p ap fè ti kòb la. Nou gentan konn pwoblèm nan deja. Sa vle di, se fil la, fil nan ponp la, ou konnen l pa t ka bagay. E se li n pa t konekte, men kisa n ap fè? Nou p ap konekte l jodi a, non. Si n konekte l jodi a, bòs ap panse sou fake nou ye. Kijan fè n pa t gentan remèt li deja? Kisa n ap fè? N ap bagay li sou yon 2 jou. Ou wè sa m vle di w la? Depi sou 2 jou n ap bagay li, sa w tande a la, machin bòs la bagay. Epi, imajine w si n al pèdi ti djòb sa la, li p ap bon pou nou non. E, mesye, si nou pa chanje, mesye, w ap tande bòs la? Si nou pa chanje, gen de bòs k ap vin la, k ap pase yon kawotchou machin sou do pye nou oubyen k ap tire nou, mesye. Fòk nou eseye chanje, mesye. Enben, gade, se jan w wè m di w la, mesye, n ap tou kite travay la. Ou mèt leve, n ap tou kite travay la. Ou gentan konn pwoblèm nan, w ap kouche anba. Nan betiz w ap pase moun, ou gentan konn pwoblèm nan. Ou mechan tou, wi. Al kouche, bon. E si machin nan te desann sou lestomak ou? Enben, mesye, gade, n ap tou al. Enben, m kite kle a, m kite kle a. Ann ale. Ann ale.